konn Melissa nan fyèf yo li anwo a. Epi Melissa kounye a, men sou ki nimewo Melissa vin rele m kounye a. Epi li di m, m byen kontan w tounen, m byen kontan w tounen, m te gen 1000 dola pou m al pran inifòm mwen, w ap ban mwen l. Se ou k pou ban mwen l. Mwen di Melissa, m prete w yon kòb ou poko menm ban m rapò sou li. M apèn tounen, m andete, m gen yon bann dèt nan kò m, epi w mande m kòb inifòm Melissa. Epi, m mande, wi men mesaj la ekri, men sou ki telefòn Guerrier verifye. Hein? Tout sa m di, mwen klè ladan yo. E m kite yo la pou tout moun wè. E telefòn anvi friz, fè yo sou telefòn. Fè yo sou telefòn, paske la se moman verite. Ok, men si nou vle konfime zanmi oditè, m te ekri Melissa, epi menm kote m fin pale avè l lan, m bloke li. M bloke l paske kon moun ki te esplike m yon bagay de li, m ap mennen ankèt pou m konn si se vre, paske moun nan te klèman, ok, li rele m sou 44 26 14 57. On fwa m di m p ap ba l kòb lekòl lan, epi nan demen m tande l nan tout radyo. Ok, gen yon bagay m pa fin twò konprann, se kesyon kay 6 chanm nan. Wi, l ap met 3 fanm ladann, l ap fè makrèl. L ap fè ba, l ap fè ba, epi l ap fè makrèl ladann. E sa nou te mande w ki biznis la. Wi, e makrèl, on makrèl. Ou vle retande son an? Dakò. Paske m pa fin konprann li. Ou pa fin konprann li? M pa fin. Ebyen, pandan fè. Li poko gen 18 an, pa vre? Li poko gen 18 an lè l te rankontre avè l. Zanmi mwen di w ajan sekirite an t al pran kat idantite Melissa. Epi menm Melissa ankò di manman l konn ap peye kay pou li, ji depi lè l, depi jouk rive nan 18 an, si kounye a l peye kay pou manman l, se pa yon pwoblèm. E nan menm mwa a, wi. E menm kòb mwen an te peye kay la. Se menm kòb mwen an te peye kay la, e Melou, o ban mwen, o m lage Melou la, e Melou m konn rele l konn sa. Men ki apresyasyon m te di l m gen pou li? Li gen menm surnom avèk, li rele Melissa Jean Baptiste, se sa? Pitit fi m, pitit fi m Rose Berline Celine rele Melissa. Mwen di l m gon pitit fi k rele Melissa. Manman l se Melicia. Donk, men apresyasyon an. E pa gen ankenn, apresyasyon pa al ankenn lòt kote ke sa sèlman. E mwen di w sa, li vini avèk on prèv, ke se swa on videyo, on foto ki montre ke m te gen rapò avè l, m fèmen bouch mwen, m pa janm pale nan anyen nan bagay peyi sa ankò. E pandansetan m ap chèche vox, paske gen yon kote m te di w pral fè makrèl. Li di m wi, ok, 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 ok. N ap jwenn li. N ap jwenn li. Ou pa t byen tande vox la? Non, m pa byen tande l. Ou pa t byen tande l. Fè ti pale a pèp la tanpri, m ap chèche a. Donk, zanmi oditè, n ap konprann sa ki Ayiti a. E jodi a, m sonje yon bon maten, gen anpil moun ki sot Tigwav ki vin deboulonnen yon ikon nan près la. Di ikon sa a fè bay kalòt, patati patata. Mwen di moun sa a m konnen an, li p ap ka antre nan jan de bagay sa yo. E okontrè, istwa Melissa ap fè m konprann, nou menm ki nan mikwo a, mesye, lè moun ap vini avèk emosyon pou vin detwi moun, konbyen moun mikwo detwi nan sosyete a? E si pa emosyon yon moun, m te ba l mikwo pou detwi on lòt moun ki santi ke se te on destriksyon ke m te fè, petèt enterese oubyen volontè, m prezante l tout eskiz mwen, paske se nan istwa Melissa sa a mwen vin konprann kisa k Ayiti, paske wè pa wè, si m pa t kenbe dokiman sa yo nan men m, jodi a, m pa t ap gen dlo pou lave m. M kwè kounye a, konfrè e konsè laprès yo, nou gen ti bagay nan men nou, donk si nou vle dwa de repons, nou ka sèvi a sa kòm dwa de repons. Letan ke w jwenn mesaj ou imaj w ap chèche a, Bob se, donk ou prezante w kòm yon moun ki kwè nan Bondye, dayè ou se ra jounalis ki prezante yon jounal avèk de pawòl ki enspire de la Bib, donk sa twouble de moun sitou paske se pa sèlman nou menm e fanmi w, de moun ki kwè atravè mesaj biblik ou yo, ke yon moun tankou Bob pa ta ka enplike nan yon bagay konsa, kisa w ka di yo en un mot pou fini? Le doute est aussi terrible que la mort. Gen moun k ap sèvi avè l pou detrakte m. Gen moun pozisyon m te toujou bay pwoblèm. Men gen moun jodi an ki lave de soupson sa a. E sa fè m te pran tan m, m te pran san m, san emosyon, avèk tout mwen menm, e m te kontinye misyon an. E si nou te konprann chak entwodiksyon jounal mwen an, nou ta santi ke m gen bon repons nan men m. A chak fwa m ap di moun yo, N'ayez pas peur. Ok? Wi, donk. Pou nou vini avèk mesaj makrèl lan, w ap jwenn li. Lè m di w pral fè yon makrèl, w ap wè kote m di w pral fè yon makrèl, li di m wi. W ap wè, w ap wè l anba. Donk, Digicel la, Digicel la. E m bay nimewo Melissa, m bay nimewo pa m nan, ke m pa t menm vle bay an onn. Donk, si gen lòt moun ki enterese al fè yon lòt relve de dyalòg mwen avèk Melissa, pou wè kote l te di m, Papi, kouman w te fè pran tan sa yo, Papi, gad jan l te montre m li. M pa retire anyen, m bay tout dyalòg yo. Epi, an mwa davril, m bloke l, epi m pran konje. M te pran konje pou de rezon. Premyèman, yon moun ban m yon enfòmasyon de Melissa kè m sote. E m te gentan montre Melissa lakay mwen. Epi m santi m nan yon pafèt ensekirite. E sa k fè, Pòtoprens m pa t janm vin Pòtoprens. E Melissa te konn ban m dè enfòmasyon, dè e dè enfòmasyon sou kouman gang nan fonksyone anwo a, nan ravin Pentad, nan Fò Mèkredi. E m pa gen anyen ke m ajoute, tout sa m di yo, se verite, e verite sa a, m prè pou m bay li devan TPI, m prè pou m bay li devan nenpòt ki tribinal, m prè pou m bay li devan koreksyonèl, avèk telefòn nan an men. E si yon moun konnen ou pral chèche pou pran telefòn sa a pou efase sa yo, gen 4, 5 lòt telefòn, m gentan voye tout sou yo deja, donk prèv sa yo p ap janm ka efase. Le journal. Ann al nan jounal la, paske. Le journal, epi ou konnen paske w ap chèche l rapid, fò w pa jwenn li. E m ap annik ba lage l beng pou ou nan mitan jounal la. W ap fè yon ti respire, Bob. Wi, m ap pran souf. Ann ale. Ann ale. Non, non, m fè 3 jou m pa respire. M fè 3 jou m pa respire. Fè 3, bon, imajine ou rive lakay ou, tout moun lakay ou pa reponn ou bonjou. Oh. Ou fin fè jounal, moun lakay ou gonfle. Bobby Son tou? Wi, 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 lòt moun voye vox, Melissa k ap frape, Melissa nan tèl, Melissa sesi, Melissa sela, ou konprann? Moun lakay ou pa reponn ou bonjou. Ok. Men moun ki kwè nan mwen, moun ki konn kiyès mwen ye, yo p ap janm pran nan entimidasyon sa. Ann kite moun yo respire, epi n ap retounen toutalè. E bon, n al rejwenn Jean Paul Lundi, paske nou te chwazi kòmanse avèk sijè sa. Donk, si sijè Bob la pa t vini, e nou ta pral kòmanse avèk lopital sa ki konstwi nan zòn Kwadèboukè. Donk, depi 6 an, se peyi Turki ki konstwi lopital sa pou Leta ayisyen, en. Donk, se pèp Turki an ki fè kado li. Men li gen 6 an la, li abandone. Donk, pa gen anyen ki fèt ladan l, pandan ke moun pral lopital, yo pa ka jwenn sèvis. Bon, se pa batiman an, à vrai dire, men yo pa ka jwenn sèvis. Lopital San Fwontyè genyen ki fèmen, en, gen anpil plenyen. Vwala ke nou gen sa la, Leta ayisyen kite se kabrit, kochon k ap banbile ladan l. Wi, jiska prezan, lopital sa poko janm louvri gèrye pòt li pou bay sèvis ak anviwon Nou pran devan, nou pran devan. 700 moun k ap viv nan komin Kwadèboukè. Non, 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 se pou mwen, se anivèsè mwen, se mwa oktòb ki prale, mwa m ki prale. Nou se fèmen, nou pa t fini? Se pou Melissa. Melissa, je suis un amoureux de belles maisons, de belles femmes, de belles voitures et de bons parfums. M pa kwè pwofil ak stil achitekti kòporèl ou reponn avèk sa k ka fè m mache. Ou fè tantativ yo vre, men dezole machè, paske pwofil ou pa reponn avèk sa k atire m yo. Vwala, nou fèmen dosye sa e n ap louvri l sou aktyalite a. Lòt nouvèl dosye nou nan jounal la, anpil enfòmasyon maten an zanmi oditè. Jiska prezan, jan nou di li, lopital sa Guerrier t ap pale de li poko janm louvri pòt li pou bay sèvis ak anviwon 500 000 moun k ap viv nan komin Kwadèboukè. Nou nan depatman.